Plèk, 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 sa k gen la, sa k gen la, hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou ou. Videyo ke m vin pote pou nou jodi a, se yon videyo movie, montaj. Pa egzanp, sou sou mwen, n ap byen gade. Stop, stop, n ap gade nou an byen la, epi m avanse ankò. Jan n ap gade la, soti la, on ti zape, rapid vit, san pèdi tan m ap fè ti videyo. So, m vin esplike w kijan w kapab fè ti videyo sa yo ou panse, jan w wè m ap fè, ou panse ke yo difisil pou fèt e pou mwen nan ka pa m nan yo pa difisil, se yon ti bagay ki trè enteresan, ki trè fasil pou fè l. Sa vle di ke gen de moun ki konn ap gade de videyo, yo panse ke bagay yo konplike jan ou panse a. Ou gon telefòn Android nan men w, ou konn tout sa pou fè, tout sa pou pa fè pou fè videyo trè enteresan. Ebyen jodi a m vin moutre w kijan ke w kapab fè sa trè senp nòmalman sou Android telefòn. Pa bliye, si w poko te abòne avèk chanèl la, m ap envite w abòne, kite yon grenn like, kite yon ti kòmantè epi envite zanmi w fè l pou plis pavan avanse. Si w bezwen pou nou pwodui plis travay, abòne w epi ret branche, m pral vin moutre w kijan pou fè sa la. Si w bliye non m, rele m Black. Ayy! Ok ok guys, mwen retounen, m pral moutre w kijan ke pou fè sa konn kounya la sou telefòn Android ou a. Pou fè telefòn ou, w ap bezwen aplikasyon sa aparavan ki rele KineMaster. KineMaster sa m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou nou download li nòmalman. KineMaster sa m kapab di li se KineMaster Premiere Pro a. Ok, w ap klike ladan l, ou prale la nan mitan la, pou al anrejistre videyo an. Pa egzanp, di mwen ke videyo ke m pral anrejistre a, m pral chèche l pou m mete l. M swiv sa se videyo an. Ok. M mete l. Desann volim nan pou pa fè bri. Ok, la jan n ap gade la, videyo an ap pase nòmalman. Ok, n ap gade. Tout bagay pase nòmalman. Ban m avanse pou nou ka wè. Ok. Ok. Nou wè, m ale. M ale lòt bò. Ok, nou wè. Se konsa ke n ap fè ti bagay yo. Wè. Wè. Ok. La m pap kite nou fin wè ti videyo a nèt paske se bezwen m bezwen moutre nou kijan ke pou nou fè sa trè senp. Kounya nou pral koupe videyo sa an 2 la. Ok, bout kote l tire mouchwa a, pou nou koupe l an 2. Ok, la m ap pouse videyo an epi m al nan ti sizo an la. Epi la m al bay di konsa, bay di ke la pral divize an 2 extender à la tête de lecture. Ok, la, divize l an 2. La, gade pou wè. Ok. La, ou pa bezwen bout sa. Ou pa bezwen bout kote li kanpe lòt bò a la. Ok. Ok. Konsa. Koupe bout sa m pa bezwen. Gade. Ok. La, an nou di li gentan bon. La, li ale twò vit, ou ba l yon ti kal, ou ba li. La, ou bezwen yon transisyon pou l ka transisyon l nòmalman. N ap gade la, w ap klike la, nan ti bagay sa. La, nou pral chache transisyon sa, m kapab di nou, ki trè enteresan. M panse ki bon. Ok, men li. Ok, se transisyon sa. M panse ki bon anpil. Men li. Ok. La, n ap gade kijan ke l prale. Mwen menm, m ap mete l nan 2 pwen sa. Pou l ka bay pi rapid. N ap gade. Ok, bagay la gentan tire, li pa ale. La, w ap avanse ti kal. Ok, pi pa avan. Fò w pran san w pou ranje l. Ok, la, li gentan bay. Sa w gen pou fè la ankò, w prale menm kote ankò. Kote l ap kouri vini an. Ok, gade byen. Ok. Ok, ou save li, lage l. Ok, epi koupe l an 2 ankò, epi ou ale la. Ok. Ok, an 2. Ok, la kote li tonbe a, vòltije. Ok. Ok, la, n ap wè ke li manke yon ti bagay, li rive pi pa rapò. Ok, n ap gade. Ok, la nou wè ke ti videyo a gentan trè senp. Kounye a la, w ap fè sa menm jan ankò. Menm transisyon an, jis pou l ka soti menm jan. Ok, si w pa gen transisyon sa, w ka telechaje l nan KineMaster. Ok, la w bezwen yon son, m kapab di w yon son pou lè w ap mete l, pou l ka tounen an videyo a nòmalman. W prale la nan audio. Mwen menm m pral de a son an ke m pral mete an. Ok, la m kapab di nou sou kote son yo ye a. Kenbe son an. Ok, son rele, sa an rele Whoosh Sound Effect. Ok, m ap koupe bout sa. Bout kote m pa bezwen an. Ok, ok, m mete l la. Epi m koupe l. Koupe bout dèyè a. Fap. M siprime l. Ok. N ap gade kijan son ale. Ok. Avanse, jis pou l ka soti ladan l nòmalman. Ok. Ok. Ok, kounye a w pral pran si son ankò, ou kopye l, duplike l, epi ke w al mete l la ankò, nan menm kote a lè l tounen. Ok. Ann gade. Ok, se konsa ke n ap ka fè ti videyo yo. Se konsa ke n ap ka fè ti videyo yo pou plis pa avan. Ok, la, pou ekspòte grenn videyo sa, nòmalman ou prale la, ou prale la, epi la, w ap ba l nan 1080p, pa 30 oubyen pa 60. W ap pran li pa 60, y ap pi klè, oubyen ou ka pran nan 720p, men m chwazi pran l pa 60. 1080p pa 60. Epi la, l ap ekspòte nòmalman. Bon, nou di mèsi avèk tout moun ki t ap enjoy ti videyo sa. Si vrèman ti videyo a te rive sou ou, se abone w avèk chanèl la pou pa rate okenn videyo ke n ap poste yo. E kite yon like, e kite yon kòmantè pou di kisa w santi nan chak videyo ke nou poste pou w gade yo. E si ke ou poko te fè sa pou nou, m ap di w al fè sa pou nou kounye a la. Ti link w ap gade a la, ou ka klike nan ba de pataje an pou pataje ti videyo yo pou nou, silteplè, pou pa rate. Chak videyo ke nou poste w ap jwenn tout. Lè sa w ap yon kliyan pou nou tou, w ap bezwen bagay n ap vrèman moutre w li k ap trè enteresan. So, ou p ap difisil non pou konn yon bagay nan men nou. Si ou menm ki ta renmen konnen kijan ke pou fè ti bagay sa yo, e kijan yo sa. M gen yon afè m pral di yo de mo avèk nou, m ap kite l pase la pou nou tande sa n ap di. M ap vin pale wi frè. Mezanmi, jan n ap gade la, misye ban m salye nou, anpil respè pou li, pou sa n ap fè pou li, pou ede l pataje, ede l like, epi gade videyo yo, pou nou pa pèdi.